Yo, sa k pase menm? Ah, gade yon kaka. Sa k pase? Kot kòb la menm? Ou ap di yon bagay pou mwen, m pa janm wè w. M sezi pran pou m pa konn si mwen la. Ou pa bezwen sezi. Mwen Victoria. Gen kote pou m pa jwenn ou? Non. Kiyès ki di m sa? Ah, kòb sou mwen mache, kot kòb la? M ap peye w talè. Talè m ap peye w, pou moun sa pote kòb pou m ap peye w talè. Talè pou m serye, talè m ap peye w, talè. Pita, m ap pase sou lakay ou, lakay ou pita. M pa bezwen konnen kòb. E sou lakay ou, m ap pase ba w pita. Ou mèt pran ti tan. Sa m pral tann ou la? E moun nan m ap tann la ki pou pot kòb la ban m. Ah, men m ap, m pa nan moun w ap. Non. Sa ki dwa pou m fè m pawòl menm. Ou mèt pran ti tan, osinon tou al kanpe bò isit. Epi lè moun nan vini, m ap pase pou li ba w. Non, m pa pran moun nan. Sa m ap ba w kòb la, mèt poze w. Ou manyen m twòp, w ap sal mwen. Pa seri. Oh! Ou manyen m twòp, w ap sal mwen. M vin dèyè kòb mwen nan men w chita ou la, ou la, la. Ki bagay sa? M sezi. Sa vle di menm sal? W ap sal mwen, w ap sal mwen. Pa manyen m. Talè m ap peye w, serye, talè m ap peye w. Moun nan prèske. Ou ka fè tout kòb mwen an, wi, baz. Non, pa gen bagay sa. Sa p ap rive la. Moun nan prèske. Kilè l ap rive? Pandan sa te mwen, ou mèt al soti kanpe la, talè m ap pase dèyè a pou kòb la ba ou. Mèt ale. Tèt ou, wi, baz. Non, pa gen bagay sa. M ap rele w pou kòb la ba ou. Si w pa wè l, m ap pase ba w lakay ou a. Sa misye vin mete m chita la, li di m ap M pa nan bagay sa avè l non, lè l vin la m ap pase bay la sou li. Wè la, m ap rele moun nan pou m rankontre avè l yon lòt kote, misye p ap vin wè la ankò. M ap fè l tann mwen pou granmesi. Vay sou moun sa. M jis la misye vin kote m. Jis la dèyè. Alo! Kote w ye la? Ou nan wout? Ki bò w ap soti? Ah ebyen ret tann mwen la m ap vin jwenn ou. Ok, m ap vin, m ap rive sou ou kounya. Pa gen pwoblèm, tann mwen la. Ok. Sa k gen la? Kòman w ye? Gad sa w mete m kanpe la. M ap mache vit tèlman m gen bagay la m ap veye. Ban m kòb la non m ale. Pou dat la m pa gen kòb sou mwen. Kòman w pa gen kòb la? Pa di m pa gen kòb sou ou, kòb m bezwen yon kòb. Ah bon. E si m pa gen? Ou pa m tann jis kòb sa pou m ap pran pou kounya la ou ka di m ou pa gen kòb. Pou dat ou mete m kanpe la. Dat ou mete m kanpe la. Non, ban m kòb la. E vit. Pa gad si sa pran nan kòb sa. Ey! Sa pran misye frekan. Oh, pa fè piti sa non. Men fè rapid. Pou moun ap tann mwen pou kòb la. Kisa misye ap vin banm la si m ap konsa? Fè vit, vit. Pa janm nan kou mwen. Ki lajan? Ki lajan? Pa fè m bagay sa. Pa di m ou pa gen kòb non, pa di m ou pa gen kòb, m pa t gen kòb pou sa avan. Mande ban m kòb. Pa gen ankò. Fè vit menn. Pa gen. Yo, m pa pran sa nan men w non. Ou konnen kòb pa w la. M pa pran sa nan men w. E m ap deplase la san fè vit. Konbyen sa ye la? Kisa m fè pou ou? Konbyen sa ye la? Sa m fè pou ou? Kisa m fè pou ou? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Yo! Sa la? Yo, m pa konprann ou menm non, men. M la m poze nan gang lan wi. Ah, monchè, sa w blo menm. Non, m pa blo bon sa ou konnen nou poze tèt frèt. Lari pa bon nou trè dan, nou poze lakay nou. Bon, sa w konnen k pase la baz? Nou konnen w toujou sou misyon, e nou konn kòman bagay yo ye. Alè. Yo, m gon ti manman la baz. Pa gen pwoblèm. Manzè blo menm. Manzè gon kòb pou l ban m papa, manzè pa vle ban m kòb la pou. Sa k pase? Pa konnen, man, la l ap jere prestans li. Ta voye m sou do pye manzè, monchè. Konbyen sa l tcheko la menm wi papa? Men 75 25 wi di l la, sa m fè di l. Ah monchè, konbyen 75? Ou sanble sou visye menm. Non, 75 25. Pa di li ye, pase yon gwo misyon w ap voye m fè la. Non, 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 nou pa nan pale anpil baz. Ou konnen m konn jere w deja brother. Anben ok, pa gen pwoblèm. Gade. Ou konn ti manzè papa? M konnen, m konn ti manzè. Anben. Bagay sa yo, m ap mache fè sou zòn nan. Yo. Jere bagay yo wi menn. M ap jere tout bagay. Dan dan. Dan dan dan. Ya. Ya. Mesye, gade m pa janm wè ti manzè mesye. Oh, madanm, sa k gen la? Oh, sa k gen la? Kòman, e pa janm wè? Ban m nouvèl ou non, sa k gen? Ah, m tèlman nan pwoblèm. Madanm nan, yon kòb m gen pou m bay yon moun, menn. Misye pa jis nan pake anlè a. Lè m gade m wè misye pou lòt timoun vin chèche kòb la nan men m. Kounye a la, gon moun ki t ap ban m yon kòb. Ou konnen e brase m ap brase. Kounye a la, m rele misye, m di ban m kòb la. Misye pa ban m kòb la konplè. Kounye a la, m nan cho menm. Prete m yon ti bagay. Ban m wè sa l ba ou a. Ah, l pa ban m, ban m. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè money ba ou. Bagay la, prete m yon bagay menm. Ah, ti bon. Ban m. Ou pa gon bagay prete m. Ban m wè sa l ba ou a. Ah bon, bagay la. Oh! Ban m 500 goud la. M di w m bezwen. Oh, ou pa Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Non, m bezwen al pran yon bagay devan la. Ban m sa. Ou pa serye, misye chèche l ap chèche m nenpòt kote l ye, li di m l ap fè tèt mwen ata lanmò kote nan bagay la wi. M nan cho wi, m nan cho tout bon wi. Oh lanmèd. M di manzè ban m yon bagay l ap vin di m konsa oh wi li nan cho. Ou konn se yon blag. Misye di l ap fè tèt mwen depi lè, depi l wè m yon kote m pa bay kòb la, l ap tou fè tèt mwen. Ebyen ann al brase makak nou. Sa gen la? Misye, m konn misye. Tann mwen la, m pral brase, nenpòt sa l ban m m ap jere. Sa w di m la, ki bagay tann ou la? Tann mwen la, m ap vini kounya. Non, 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 non. Ann ale monchè. Ki la Lady? Mwen kontan wè w wi. Fon ti pase. Non mezanmi. Non, nou vin fouye. E paske mwen, ou twò kwense nan mi an. Ya, ok, sa gen la. Sa n pote pou mwen la? Pa ka mouri cheri, ou bèl fanm tankou m pa ka mouri. E vre. Kiyès li ye? Kiyès li ye? Ou pa konnen kiyès mwen ye? Mwen m se yon bòs mwen ye. Ok, konbyen kòb nou bezwen la? Sa m ba nou bon? Pwoblèm nan se sa e ewo li ye, tande. Sa e ewo li ye. Non monchè, bagay la pa ka fèt konsa, e ewo li ye. Non, l ap koupe nan de. Non monchè, l ap koupe nan de. Oh! Sa e bagay pa m mwen avè w. Fè m la bèl papi. Non monchè, non monchè. Fèmen. Oh! Èske gen moun ki wè sa m ba ou a? Pa gen moun ki wè sa m ba ou a. Men sa bèl papi. Pa gen moun ki wè. Pa gen moun ki wè. Yeah, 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 yeah. Ah monchè, ou pa bon moun non monchè. Kote demwazèl sa yo soti la mesye? M chita la m ap enjoy mwen menm, m ap pran ti plezi m la e demwazèl vin soti. Antouka yo pa mal non men yo byen anfòm. Pa gen pwoblèm, m jere yo men m panse ke gen youn k ap nan menm. Yes.